Keisha! Prèch levanjil. Ey, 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 ey. Kanpe la, kanpe la. Bon, e sèvitè Bondye ou ye? Wi, ou pa deja wè sèvitè Bondye m ye, monchè. Bon, w ap pale a nèg la kòb nèg la tonbe. Konprann? Ou te wè, men. Oh. Ah. Yon gwo bonswa pou tout fanatik yo. Mèt Neno, kòman w ye? Konnen, poze. Gade koze mesye. Kounya nèg fin jèn jan. Non, n ap fè ti bagay. Nèg pa al legliz. Apa m pa janm wè w nan lajenès? Ah, m konn ale, wi, ou konnen. M pa jwenn, lè m ale m pa jwenn, gen bagay m pa jwenn, m al chache m pa jwenn. Kòman w pa jwenn non? Tout se gate. Ou pa janm, lè w vini ou pa ret chita menm. Di m non, sa w fè menm? Ki aktivite w? Konnen n ap travay, sèl sa nou ka fè nan peyi blan yo. E wi. Non, si w janm wè plamon la, papa, ou bay anpil kout pèl wi. Si m bay kout pèl? Ya, ou konnen. Bon, pandan w ap di sa, papa, nèg brazè fò w tcheke yon djòb pou mwen tou wi, mèt. Ah, ebyen, m ap fè, m ap gade m wè si m a fè sa wi, m ap pale a madanm mwen. Ebyen, dakò, m ap priye Bondye pou sa, e lè w pale avè l pou kè l louvri menm. E sèl lè chwa mwen k ap touye moun la. Mezanmi. Gen anpil bagay, e gen anpil bagay m vle achte menm. Èske w konprann? Sèl lè cho mwen k ap manje moun, ap touye moun. Bon. Hey, men sa w regle menm? Monchè, se jwenn ou tou. Kòm ou di ou pral pale avèk patwon an pou mwen. M ap gade mwen, m ap tcheke sa. Ah, isi. Konnen pou nèg pa mouri, fò m tcheke sa. Monchè, ale tande patwon. Pase polis yo nan zòn nan la, antre lakay ou. Epi, n a kwaze nan sèvis. Ok, m a gentan di w, m ap pale a Mike la pou ou. Bondye beni w. Mwen nan zòn nan la. Bondye avèk ou, patwon. Dakò. Ok, frè pa m. Misye pral kraze peyi a. Mesye. Nèg sa yo di, yo pa janm gen kòb. Nan sa, nan sa m te konn pèdi yo. Ah, Seyè, Bondye fè w wè m grangou, ba vòlè m vòlè sa non, e tonbe l tonbe atè, m gen anpil kòb ki tonbe, nan sa m konn pèdi yo m jwenn sa. Mèsi Bondye. M ap bay 50 goud ofrann ladan l pou Bondye pa touye m nèt. Fò Bondye manje nan kòb la tou. Paske Bondye ap wè m separe avèk li, paske nan revèy la, lajan ap di fò fanm bat gason. Aswè a la fò gason bat. M ap rete nan lèl la non, misye ka vin jwenn mwen la. Fò poze non. Ey, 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 ey. Kanpe la, kanpe la. Bon, e sèvitè Bondye ou ye? Wi, ou pa deja wè sèvitè Bondye m ye, monchè. Bon, w ap pale a nèg la kòb nèg la tonbe. Konprann? Ou te wè menm? Oh. Ah, a pa gen bon ayisyen monchè. Di m non, di m non. Ou pa men fè brak sa menm. Ann jere sa menm. M pa t vin pou sa non, bon kòb nèg la m pou ba li. Ah monchè, si w vle m ap separe l pou ou ansanm avèk ou. Non, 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 non. Non, ah, enben ok, dakò, ou pa bezwen fè bri ak sa. M konn kay li, m ap pote l pou li. W ap pote l ba li? M ap pote l ba li, m ap pote l ba li. Nenpòt jou m jwenn avè l nan wout la ankò, m ap poze l kesyon sou ba li lajan. M di w m ap ba li l, monchè. Ou pa bezwen fè bri ak sa. M pwofite sou ou. Ok. Dakò, m kenbe l. Sya! Ha papa! Frè Jakòb pote 1000 goud la ale. 1000 goud misye vòlè a. Li wè kòb la tonbe atè, li di nèg la gen polis nan zòn nan, l fè l ale pou nèg la ka kouri deplase pou l pran 1000 goud la. Misye te panse l te pou kò l, ebyen, yo wè misye. Kèlkeswa sa ke w ap fè, ou panse ke pa gen moun ki wè w, ebyen gon zye k ap gade w, tande frè m. Gon zye k ap gade w. Telefòn ou jwenn atè a. Ou di Bondye mèsi, ou kouri retire sim nan sou li. Wi, ou gentan mete l sou mòd davyon, ou retire batri, ou kite telefòn nan fè nenpòt 3 jou san limen, annapre pou w mete sim pa w sou li pou w fonksyone avè l. Se limyè w ye, e ou k pou fè l. Omwen w ta bay telefòn nan pou pi piti yon 15 jou, yon mwa, Ou kite l tou ouvè. Petèt si mèt li ta rele l, hein, ou ta pran kontak avè l pou pote telefòn nan tounen. E pa tout trezò k abandone non. Gen trezò e vòlè nou vòlè l. Wi. Wi. Fè menm jan ak Jakòb. Pote telefòn ki nan men w lan ale, depi w estime ke l pa t pou ou. Hein, gen de pafwa Bondye ta beni nou wi, men n gen twòp bagay moun nan men nou. Depi yo prete nou yon bagay, moun nan ta fè kòmsi oubyen moun nan ta bliye l pa ta sonje l, pou nou menm moun nan se kado l fè nou. Grenn asyèt, grenn bòl, grenn kiyè, tèmòs, fè a repase. Ay moun nan bliye si l te prete w l, ou menm ou tou kenbe l. Bondye wè w gen tèmòs li pa ka ba ou, Bondye wè kay ou chaje mèb ou gen chèz lakay ou deja, Bondye pa ka ba w lòt ankò non. Fè menm jan ak frè Jakòb, al pote ale, pote ale, pote ale. Nèg ki ranmase lajan 20 sak chabon, tandiske chabon l ap fè a se 5 sak li ka fè. Ou ranmase lajan moun yo, ou kouri vin Sendomeng. Pot lajan ale tande papa. Lajan sòl moun yo frè m, pote l ale tande. Kretyen e limyè. An nou briye, an nou briye. Alò, ke Bondye beni nou e ede nou pataje mesaj sa. E ba de moun k ap fè aksyon sa. Ramase bagay ki pa pou yo. An nou fè l antanke kretyen. E pa konn tout chan nan chan desperans nan k fòse kretyen. Men nan y ap tann nou nan aksyon yo tou. Si toutfwa w te santi w beni, pataje l sou gwoup WhatsApp. Pataje l a yon lòt zanmi sou tout Facebook. Bondye avèk nou. Mèsi. Se te istwa pa m m te vle pataje ansanm avèk nou. Ke syèl la ankouraje nou sou wout la e ke l chanje kè, kè wòch e ke l transfòme an kè de chè, yon kè ki tou prèt a fè volonte Bondye. Yo wè w. Yo wè w. Ou panse moun pa t wè w? Yo wè w tande. Ou mèt pote l ale.